Ayisyen, man. Pa gen konsa tou. Oh, m pa ti dam nan wòl tou, wi, man. Sa k pase, man? E sa m t ap di w la, wi, man. Kounye a, manzè pran m pou delenkan, wè. E li ri menm de mwen pou l rantre jou lè m te di w patnè pa t vle peye m. Ti dam sa maten an m kwaze li menn avèk lòt ti dam t ap di w m kwaze maten an. E vre menn? Wi, maten an m kwaze ti dam sa. Bon manzè wè m la, malgre l wè m avè w li kouri menn. Apa dam nan fè mwen? Epa delenkan m kwaze la. Travay wè, kounye a w oblije nan kache la menn. De tout fason menn, e lavi menn. Midlin, sa k genyen pitit fi? Sa w regle la menm? Depi maten w nan kay la. Sa w fè, sa w fè? Ou genlè pa fè anyen pou papa w? Pa gentan fè anyen. Hein? Pa gentan fè anyen. Kòman w ye la? La. Ah, sonje w te di m jodi a, w ap di m sa k te pase w. Eh wi, m ap di w, ou konnen. Ou ta ban m yon ti blag konsa. Pitit fi m, ou konnen m ap fè m tout aji sa byen. Mwen m se yon nèg ki te jènjan anpil. Lè m t ap file manman w, tankou lè m di w sa, lè m rive kay manman w, menm bòpè m, bèlmè m, chèz pou m chita, fò w met sèvyèt sou li pou m chita. Sa w di m la? Si tèlman m te jènjan. E m gen dwa fè yon mwa tou, cheri. M pa pase nan kay la, menm chen ap jape paske yo konnen m nan kay la. M te kite kay la santi bon. Èske w konprann? M konprann. Se konsa. E manman w te yon bèl fanm tou. Men m pa janm pran lèd fanm. M wè sa. Pase papa w jènjan. Bon, w se pè de papa w. Enben, en, kounye a cheri, m ta renmen fò w ta di m sa k pase. Ok, papa. Pase. M ap esplike w sa k pase. Pase m pa ka gen pitit mwen pou gen pwoblèm non. Ay, ou pa konn sa w ye. Ok. M ap esplike w. Paske papa m ou ye, si gen yon bagay ki rive m, m sipoze esplike w. Egzakteman. Si gen yon bagay ki rive m tou, ou dwe konnen. Ok. Avan yè, m ap pase bò lakay la. Gen yon timoun ki kenbe m. M pa konnen si se yon vòlè, yon bagay mwen ki cheve nan tèt li, bagay sa yo. Li kenbe m, li bat mwen byen bat. E m pa konnen, m pa rekonèt li, bagay, m pa gen ansanm avè moun, bagay sa yo. Li kenbe m, li bat mwen, san m pa gen ansanm avè l, bagay sa yo. Se sa k fè m pa t vle di w, pa t fè efè sou ou. Konsa menm pitit fi m? Men kisa w gen, kisa w te gen avèk moun sa menm? M pa gen anyen ansanm avè l, m jis ap pase epi li wè m epi li bat mwen. Men moun sa, èske m ka konnen? Ou ka kwaze l sou wout, ou ka konn paske epi ba a la m toujou wè l avan m te kwaze ansanm avè l ankò men m pete kouri. Ou pete kouri? Men èske yon jou mwen menm m ka sòti avè w pou m ta konnen kisa w gen avèk jèn gason an, m pa konnen, mesye a, m pa konnen, whatever ki moun li ye a. Yon lòt fwa, ou ka wè. M pa janm ansanm avè l. Èske sa se yon pwoblèm li ye? Oh mezanmi tèt chaje pitit fi m. Men fi. Men ok papa ann kite sa ann pa yon lòt bagay. Wi kilè w pot mennaj lan vin la? Ah bon pitit fi mwen, bon m di w ou pa bezwen pa fatige w. Ay m gon bèl ti louloun pou m pote ba ou. Yon bèl ti fanm. Bèl ti bagay. Bon ti bagay byen byen anfòm, byen byen replèt. M konnen w ap renmen l. Ah ou konn papa w jènjan tou. Papa w pa ka pote w yon bagay ou pa renmen. Men ok, m ap tann li pou l di m. E sa l ye pitit fi m. M ap tann li. Bon, finalman, sa w kite pou papa w la? M pa kite anyen non, m pa kite fè anyen. Ay, pitit fi mwen. Bagay yo di wi. Wi, m pa kite fè anyen. Ah, men sa m ap manje, cheri? Ah, w achte fritay, papa, w achte fritay. M pa ta si dife la. Cheri, lè sa, e gentan 19 è. Kilè n ap vin fritay sa? W achte fritay anba a, papa. Tèt chaje, pitit fi. Kite m fè w antre anndan la, cheri. M pral fè w repoze mwen. Men talè m ap sòti, m ap sòti, m pral mennen moun nan pou ou. Ah, jodi a w ap mennen? M ap mennen moun nan pou ou. Ah, wi, ok, m ap byen kontan, m ap tann li. Ok, cheri. Tèt chaje. Fò m rele Rico wi. Bon, m antre. M rele Rico. Alo? Alo, bonswa. Bonswa. Se byen Wideline? Wi. Oh, kòman w Kòman w ye? M pa pi mal non, e ou menm? Wi, ou konnen, nou anfòm. Anfòm sa anfòm, men kounye a m vin plis anfòm paske m ap tande vwa yon fi. Ah. Admirab. Ok, pa gen pwoblèm non, pou sa w regle menm, m pa tande w. Wi, ou konnen, nou jis la, e nou poze nou, n ap jere may nou, nou pa fè fò. Ah, ok, sa. E kote pa w? M pa pi mal non, tout bagay anfòm. Senpleman, sof ou menm. Sof mwen menm? Wi, sof ou menm manke nan vi m. Sa w di m kòman w esplike sa? Oh, premye fwa w tande yon pawòl konsa yon moun di w? Non, se pa premye fwa, men kanmenm se premye fwa m tande l nan bouch ou. Oh, non, sa pa anyen. Ou fè m kontan a pawòl sa. Sa pa anyen, yon moun gen dwa deklare yon moun yon santiman l gen pou li, sa pa anyen. Oh, Kwè mwen te di a, pawòl sa sèlman tande a m santi m beni wi. Apre sa, sa ki gen de nouvo menm, ou fè m santi m ap viv wi paske se premye fwa wi m jwenn yon moun ki gen kran konsa. Oh, ou etone poutèt sa. Ah, sitou nou menm avè, sitou nou menm nasyon pa m nan, m konnen yo trè timid, trè kabre, se difisil pou yon fi ap panse a yon gason san yo pa t gentan nan yon gran dyalòg deja pou l gen kouraj, li gen fòs pou l di sa wi. Oh non, depi w renmen moun nan ou sipoze mache sou moun nan di w ke w renmen l, sa pa anyen, kounye a e moun nan ki pral konnen. Ah bon, felisitasyon, felisitasyon, e kanmenm m espere entèvansyon sa w fè a ou pap pèdi l non. E vre? Non, omwen ou merite yon kouwòn, m merite pou m kouwone w paske se pou la premye fwa nan vi m m rankontre yon moun konsa ki gen kran konsa, ki jènjan konsa. Ou kwè e pa nan betiz w ap pase m? Non, sensèman, se premye fwa nan vi m m ap viv yon eksperyans konsa. E fò m di w sa, m felisite w paske ou trè jènjan, hein. Ah, men ok, ban m di w, ann pran randevou non, pou n ka esplike w tout bagay. E, bon. Alò, fòk se ta nan wikenn, wi, paske lasemèn m ap travay, m yon ti jan trè okipe, wi, m pa konnen. Ebyen, ok, di m ki jou k ap bon pou ou menm. Samdi ou dimanch? Ah, ben ok. W ap ban m lè a ou menm. Ah, ok. A 4 è. Ebyen, ok, w a gentan voye direksyon ban mwen kote n ap rankontre a. Ah, ok, wi, m ap fè sa. Bon, sa fè m plezi wi kanmenm. Ebyen, n ap still rete an kontak. Pa gen pwoblèm non, m ap toujou ekri w. Alo? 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 Oh, sa w gen la? Ah, anyen non, anyen non, anyen. Ah, men ok. Anyen, dakò, ebyen pa gen pwoblèm, n ap rete an kontak e kòm nou di. Ah, men ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, mèsi pou apèl ou. Dakò, cheri. M ap retounen, m ap tounen apèl la bak yon pwochèn fwa. Ah, ben ok. Ok, mèsi. Dakò, Felisitasyon. Dakò. Pridan, hein. Mèsi, mèsi. A ou menm osi. Dakò. Ciao. Ay, la m gen randevou ansanm avè l la, dimanch. Tèlman renmen ti gason an, anfen. Li fè m cho. Oh, kiyès sa? Alo? Alo, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, m pa kiyès non. Ou pa wè kiyès, ou pa konn vwa a? Non, non, m pa raple m kiyès. Jenèl. Sa konn fè m nan rele m non. M di moun non pa renmen m kwè nan mouda la. Oh oh. Bon sa l genyen oh oh. Alo. Alo. Wi, ki pwoblèm ou? Bon sa w gen pou di m? Sa w gen pou di m? Oh, men w ap bat mwen nan telefòn nan. Bon sa w gen, m pa ka ret pale anpil, m prese m pral yon kote. Oh oh, al dèyè la. Ale, wa gentan pale ansanm avè m, wa gentan, m prese m pral yon kote, m prese. Pou w al ansanm avè m, m pa t gen randevou ansanm avè w non, pou w al ansanm avè m nan. Ah ah, men m ap jwenn yon lòt moun sove m nan wout lan. Wi, m ap jwenn yon lòt. M rayi lè w ap di m radòt sa yo. Poukisa tout bagay sa yo la? Ok, ou sove m on bagay, m di w mèsi, men poukisa w kole nan kò m la? A? Mwen kole nan mouda w, ou pa konn poukisa l kole nan mouda w. Oh oh. Mwen mi te wè te la wi. M pral degaje la, m pral sòti la, pou m chanje mayo sou mwen, m al chèche madanm mwen, paske m gen m mennen l wè pitit fi mwen, paske jodi a se yon gran jou li ye pou pitit fi mwen. Kiyès m ta mete la nan de sa yo? Bon m met sa pito, a ti linèt sa, paske m panse l ap fè m pi byen. Bon, jodi a m pa sou met chapo non, m ap pati tèt kale. Ok. Ok. Wideline! Sòti wi. Ok. Al chache cheri a mennen vini. Ok, m ap tann li. Ok. Chak moun nan lavi blòdè ou pa, ti jèn oubyen papa, gon moun ki ba l anvi, ki ba l on vibe, mete l opa. Ti jèm, ti jwèt apa, ti bo anba anba. Pa gon moun ki pa gon moun ki espesyal, non y'en a pas. Konnen kè a bezwen bagay fre. Mwen menm, mwen menm tou cheri. Pase, konnen cheri, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Tout sa w bezwen m ap ba ou l. Cheri, ti bo a pa malelve. Non, non, bon bagay, bon bagay. Men la jèn fanm malelve non. Non, non, ou pa bezwen fatige w cheri, w ap jwenn yon bon, yon bon ti bebe. M ta swete sa. Ou pa gen pwoblèm cheri. Ya. Ok. Bon, nou rive cheri, nou rive. Sa se kay la cheri? Wi cheri, se kay la, se kay la. Ou ka alèz ou la. Ok. Ou alèz, ou pa gen pwoblèm. Non, nou pa gen pwoblèm. Konnen fò m montre w pase ti gason sa m genyen, se Ozetazini l ap viv. Ah, ok. Konprann? Bèl ti gason. Demwazèl la la, m pral rele l. Ah, men ok, m ap tann demwazèl la. Ou ka alèz, alèz. Non, m ap tann demwazèl la avan m chita, ou pa. Wideline! Ou te mande m yon manman, yon dezyèm manman, m pote l pou ou. Ok? Kote l? M poko wè byen. Bonswa, sa ye? Pa chita. Mèsi. Chita non. Ok. Bon, cheri, m pa konn sa w wè, pase m te di w sa, m te di w m ap mennen yon moun ba ou. Se moun w ap renmen, bèl, bèl, bon, bèl ti manman. Avè l wi a papa. Wi. Epi ou ka prezante m nan la? Wi, oh. Kisa w vle? Sa k gen? Ah, m pa bon pou papa w? M pa di sa. M ka poze yon kesyon silvouplè? Wi, ou kapab. Ki laj ou? Oh, 30 ans, poukisa kesyon sa? M pa kwè. M pa kwè jèn, jèn fanm. Ou pa gen dwa poze l kesyon sa non. Poukisa m pa poze l kesyon sa? Se mwen menm, men ou mande m on bèlmè, m ba w on bèlmè. M panse si papa w renmen m, pa gen afè pou poze m kesyon ki laj mwen. Laj mwen pa enpòtan, se lanmou an ki enpòtan. Ok, ban m di w, tèt papa m bezwen vin kale oubyen ou. M pa vin kale tèt papa w. M panse si papa w renmen m, li koze avè m, se paske nou, li renmen m ki fè m aksepte ansanm avè l. Eh, eh, sou vòlè w ye. E vre? Ou pa t konn papa m te gen pitit? Li pa t, li te di m li gen pitit, men sa k gen, gen pitit la pa enpòtan non, se lanmou an ki enpòtan cheri. Eh, e poko li menm. E vre? Ebyen ok. Eh, li menm w t ap prezante m la papa? Cheri, m granmoun. Se mwen k granmoun kay la. Si w kwase m nan lari avèk yon granmoun pote ba ou tou, kouman w ap akeyi m ansanm avè l? Sa se bagay pa m. Ou pa bezwen wè nan sa. Men cheri, m panse demwazèl ou a trè maledve. Non, ou pa bezwen okipe l cheri. Se mwen k chèf kay la. E mwen k chèf kay la, se mwen k ap dirije. Lòt semèn nan se la l ap vin abite. Kisa? E poko la. E mwen k granmoun isi a. Mwen pa